O nan respè la sosyete e on kokennchenn salitasyon a ou menm ki tonbe sou videyo sa. Jodi a m vle pran ti tan pou m pataje yon eksperyans ke m fè. Jodi a gon zanmi m ki rele m epi l ap esplike m sa k ap pase nan nouvèl. Epi n ap pale, men l ap pale de nouvèl, n ap pale sa k ap pase nan lemond antye, sa k ap pase sitou lakay nou, epi kisa nou remake. Epi pandan l chita l ap pale avè m, epi li di m konsa ke li remake gen de twa bagay ki rive sou entènèt la ki fè nou santi nou byen. Paske li fè nou rann kont ke kòmanse gen moun ki ap pote atansyon, kòmanse gen moun ki ap denonse de twa bagay. Bon, mwen, pou mwen menm, se te yon, pou mwen, lè l di m sa, mwen kontan, paske m panse li lè li tan pou nou konprann ke se responsablite nou tout pou nou pale, pou nou denonse tout sa k ap fèt ki pa nòmal. Youn nan rezon ki fè ke nou tout oblije pale, se paske sa on moun, sa ou menm ou gen dwa viv, mwen gen dwa pa viv li. Li gen dwa pa viv li. Sa ou menm ou konprann, ou wè, sa gen dwa pa wè l. Sa vle di ke nou tout oblije pale, nou tout oblije denonse, nou tout oblije abòde sijè yo. Paske si, jan m di an, si kounye a nou pa pale de Ayiti, lè n pral vle pale de Ayiti an, lè n pral vle bay dosye sa a enpòtans, priyorite an, l ap two ta, oke? Alò mwen menm, mwen swete tout Ayisyen pran konsyans nan moman sa a. Si avan sa nou te konn fè, bliye sa n te konn fè. Li pa yon pwoblèm. Men kounye a nou gen toujou yon opòtinite. Nou gen yon sèl grenn chans. Se oubyen nou pran konsyans, nou pran pozisyon nou, oubyen nou kontinye wout n ap swiv la. Men sèl sa m ka di nou se ke lavi an, reyalite, tankou jan nou di nan lari an. Mwen pa renmen souvan repete slogan, paske m twouve anpil slogan se yon bann bagay, comment je pourrais dire ça? Slogan yo se yon bann bagay de lo vibrasyon. Se kòm n ap repete yon bann betiz, yon bann sotiz, yon bann medyokrite, tout bagay cool pou nou kounye a. Nou repete tout bagay. Pou mwen, m pa wè kòm li align, kòman di yo? Pou mwen, mwen pa wè kòm si mwen gen okenn lyen a sa k ap di yo, ok? Men jan nou konn di an, reyalite, lavi an, pral pull up sou nou an granmoun, an granmoun. Mwen menm mwen p ap sispann di li. De tout fason, kounye a m pa gen okenn senpati, m pa gen okenn sansibilite, m pa gen okenn pitye, m pa gen okenn, pour te dire la vérité, m pa gen okenn kòmsi santiman de kòm, sensèman, m di bagay la jan li ye a, paske nou nan tan de verite. Tout sa n ap pran pòz ke nou ofanse, nou pa vle tande, nou pa vle konprann nan, lavi an, reyalite an pral jere nou, ok? Alò se sa m te ka di nou. Pandan nou pa vle pran sitiyasyon, dosye Ayiti an, ba l enpòtans, fè l vin yon priyorite pou nou, gen on lè, reyalite lavi an pral pull up sou nou tankou granmoun, lè sa n ap wè l te nesesè, ok? Nou nan tan de verite, nou nan tan de revelasyon, nou nan tan de enfòmasyon, nou nan tan de limyè, nou nan tan de vanjans, nou nan tan de revanj, nou nan tan de karma, nou nan tan Aquarius, nou nan tan kote planèt la ap reset. Mwen menm mwen di nou sa, sistèm sa, li sou wout pou l pran fen. Li sou wout pou l sot tonbe. Kon mwen lè yon bagay fele, lè an di lè ou gen yon gwo, kòman m te ka di sa? Yon gwo edifis ki fele, li, kòman di bagay la? Lè ou gen yon kay epi, ok, ann pran egzanp. Apre tranbleman de tè la, te gen yon bann kay ki te fele, ki make fele. Tu comprends? Sa vle di nan nenpòt moman, yo ka tonbe. So se la sistèm nan rive. Sistèm nan te fele lontan, men la sistèm nan ap tonbe. Ap tonbe sou bounda. Nou nan tan karma. Se poutèt sa m di nou gen anpil bagay nou ap fè, nou wè k ap pase o pwen de vi politik, o pwen de vi de relijyon. Pa kite nou distrè nan bagay sa. Paske gen yon lòt bagay k ap fèt. Planèt la fè yon lòt bagay, ok? Li lè, li tan pou nou reveye nou. Distraksyon yo vini tankou vag lanmè. Distraksyon vini tout kote. Men nou gon chwa pou nou fè. Sispann kite nou distrè nan bagay medyokrite, bagay stipidite. Konsantre nou sou nou menm. La meilleure chose m te ka di nou se kòmanse kesyone tout bagay. Kòmanse kesyone tout bagay. E nou wè dosye Ayiti an, pran l, Kòmanse, just kòmanse gade l, kòmanse gade, just eseye konprann li, menm lè w pap ka konprann li, men kòmanse met Ayiti nan tèt nou. Paske, kèlkeswa Ayisyen nan lemond antye, kèlkeswa sou twòn kote nou chita, piga w konfòtab. Piga ou konfòtab. Nan yon moman inatandi, nan yon moman san nou pa t atann, n ap gen yon sipriz. Nou pa gen ankenn garanti, nou pa gen ankenn asirans kote nou ye yo. Kèlkeswa kote nou te ye, kèlkeswa status ou te genyen, m ap di nou, m ap redi nou ankò, sa k ap fèt la, li pa yon bagay ki politikman sèlman, li plis ke sa. Pou chak Ayisyen ki gen san ayisyen nan venn yo, repanse, rekalkile, refè fòmil lan, oke? Pito nou kòmanse panse a sa ke lè l vini pou li totalman yon sipriz pou nou epi pou nou vrèman like etone, li p ap bon pou nou. Jan m di nou an, nan jou k ap vini yo, gen yon netwayaj, gen yon seleksyon, gen yon triyaj, gen yon rasanbleman k ap fèt. Nou menm k ap goumen pou nou ale kay zòt, kay etranje, kèlkeswa kote n ale, nou p ap janm jwenn lapè. N ap boulvèse. Gon moman k ap rive, se oubyen nou al lakay nou, nou batay lakay nou, nou pran pozisyon nou lakay nou, oubyen nou kontinye fè pakou sa ki ap mennen nou vè destriksyon nou, oke? M konprann ke gen kondisyon ki kreye, ki mete nou nan pozisyon sa. Se pa chwa sa nou ta vle. Malerezman nou twouve tèt nou ladann. Men m ap di nou, m ap di nou, si kounye a w ap respire toujou, Pa kite dosye imigrasyon pote w ale, men okontrè panse a lakay ou. Menm lè w pa t janm fè l pandan 30, 40 an, sa pa chanje anyen. Men omwen kounye a pran konsyans ke gon posibilite nan sa ke nou pa t janm atann nou an, nan sa ke nou pa t janm espere a, nan sa ke nou pa t janm imajine, nan sa ke nou pa t janm vizyone an. Se sa l ka ye, ok? M konnen pou anpil nan nou se yon bagay kòm ki di pou nou dijere, men an reyalite, l ap yon reyalite. E pou moun ki prè, pou moun ki prepare yo mantalman, pou moun ki prepare yo espirityèlman palan, M di nou chapo ba, kenbe la. Men an reyalite, lemond boulvèse. Men nou menm Ayisyen, nou gon lòt batay, nou gon lòt bagay, on lòt batay ke n ap mennen. Pran pozisyon nou. Denonse tout sa ke nou pa konprann. Kesyone tout sa ke nou pa konprann. Lanati ap jije nou tout. Ankò, on lòt fwa, onè, respè, se sa w merite.